Nan peyi tèt dwat, m te sipoze sou pansyon wi, m pa t ap chante ankò non. Nan peyi kote k gen leta k t ap okipe moun, ki t ap pran swen de moun. Nan peyi tèt dwat, m pa t dwe chante ankò. Kounye a m te dwe gen mwayen pou m viv di granmoun mwen. Men Ayiti aktyèlman kounye a, se antere Ayiti antere moun. Ayiti pa pèmèt moun fè okenn pwogrè kounye a la. Twoubadou Lakay, nan vil Senmak, a lokazyon 39e anivèsè vil Senmak. Se sa w ap swiv sou Espace Info TV. Ou pral swiv kòman tout bagay ap fonksyone nan vil la, ok? Di nou ki bon non Ti Jazz, m ta renmen konn bon non Ti Jazz, e ou avèk nou sou Espace Info TV. Bon, nou remèsye nou mesye, e sa avèk anpil plezi e pou m pale konpa avèk nou la, men m te gen son m abitye fè yo deja, m pa, bon, m pa tire okenn pwofi, m ap fè yo lontan, bon, m p ap dekouraje paske m wè nou toujou avè m. Depi nou wè m ap jwe yon kote, nou toujou kanpe, nou toujou kòmsi ban m fevè pou m pale. Donk, djaz sa rele Malèt Konpa, se yon djaz se pa premye fwa l ap prezante, se yon djaz ki fè bagay lemond antye deja. Lemond antye. Nou fè koze lemond antye deja. Sa vle di ke se lajan k pa antre nan pòch atis la ki fè m ap trennen jounen jodi a la. Sa vle di m pa antre kòb men si se pou popilarite, mwen gen popilarite tankou yon prezidan. M p ap bay manti. Djaz la rele Malèt Konpa, non pa mwen se Elson Cyrus, sa se vrè non pa mwen, sa se non ki nan ak de nesans mwen, non Elson Cyrus lan. Men, mwen retire Son nan, mwen kole l avèk Ti a ki fè Sondy. Sa vle di mwen mete non atis mwen ki se Sondy. Djaz la rele Malèt Konpa, non komèsyal la se Malèt Konpa tout moun konnen. Donk, m pa konn si nou gen kesyon pou mwen ankò. Ok. Bon, m pa t gen chans pou m tèmine etid mwen, m p ap ba nou manti, paske se mwen menm ki te kòmanse. Bon, m te gen yon gwoup de moun ki t ap ede m depi lè m te Ti Rivyè Latibonit, paske se moun la m ye. Te gen yon gwoup de moun ki te kòmanse ap ede mwen, epi aprè sa yo te vin kanpe. E antre m antre Senmak, mwen te vin kontinye. Bon, lè m rive yon moman, m wè ke bagay yo pa ale mye pou mwen, se mwen ki t ap fè tout efò yo pou kont mwen, m te oblije kanpe. m pa t kontinye, ki fè m pa tèmine. Ok. Nan ki lekòl ou te pase nan Senmak oubyen nan Ti Rivyè? Bon, nan Ti Rivyè m te pase nan Louis Lamartinière. Ok, se la m te fè, m te kòmanse premye ane fondamantal mwen. Apre sa, mwen vin isi. Bon, lekòl m pase bò isi yo pa gen twò gwo non, non. Yo pa gen twò gwo non. Ou mèt bay li. E donk, te gen La Semence ki te sou Pon Tanbou. La Semence ki vin Daniel Fignolé. Bon, alò, m pa konn kòman l rele kounye a non, paske m kite l lontan. Direktè Smith yo rele, se pa sa? Ok, wi, se sa. Ok, apre sa, m te vin nan Lemon Kolimon. E la m fè, se la m fè sizyèm ane. Epi apre sa, m kanpe, apre sizyèm ane m kanpe, wi, m pa t gen chans pou m kontinye ankò non. Bon, piblik, wè, jodi a piblik la konnen ki klas mwen fè. Piblik la konnen ki klas mwen fè jodi a. M pa t janm vle di ki klas mwen fè. Nan fason ke m ap pale, moun yo te pran m kòm yon moun kòmsi ki te gentan rive wo, trè trè wo. Men, sizyèm ane m fè a, m te sou sa, wi. Ok, m te sou sa, m pa t nan rabòday non. Ok. E lòt kesyon m ta renmen poze avèk ou, depi kilè ou kòmanse avèk aktivite ke w ap antreprann nan la? Bon, m ap chante depi m gen 12 an. Depi a 12 an m ap jwe mizik, wi. Wi. Kounye a m gen 40 an sou tèt mwen la. M gen 40 lane sou tèt mwen la, m ap chante pi rèd, wi. Ok. E kisa w ap voye avèk, di avèk moun k ap pral gade w aletranje oubyen ann Ayiti? Kisa w ap voye avèk di avèk moun ki sou entènèt yo? Èske w ta renmen pou yo ede w achte plizyè enstriman oubyen èske w ta renmen pou yo bouste w pi devan? Bon, mèsi. Mèsi anpil avèk jan de kesyon sa yo. Bon, moun aletranje, nan dènye videyo ki lage an 2022 a, 2022 a, gon dènye videyo ki lage la, ki pibliye dan lemond, moun aletranje sipòte yo, yo sipòte m anpil. Men malerezman, m pa gen chanèl YouTube, lajan yo pa vin jwenn mwen. Moun ki te lage videyo a, lè misye lage videyo a, mwen di misye m ap ba l nimewo telefòn mwen, li pa resevwa nimewo a. Mwen mande misye nimewo pa l la, li pa ban mwen l. Epi se aprè yon mwa m tande ke m eklate dan lemond. Bon, kawo wi, kawo yon kote kòmsi m te ka di w kòmsi yon kote ki nan lye rekile wi. Ap felisite m pou videyo a. Sa vle di lemond antye wè videyo a. M te dwe milyonè, m te dwe milyonè ankò tounen milyonè. Men malerezman, m te bay misye nimewo a, li pa pran l. M mande misye nimewo pa l la, li pa ban mwen l. Sa vle di misye gentan konnen kisa m pral fè a, kisa m pral fè. Enben, misye pa t vle pataje views yo avè m. Enben, sa vin rete la. Jounen jodi a la, m still kontinye ap chante nan lari a la. Non pa mwen se Derlo, mwen travay pou Espace Rio TV. Mwen menm, mwen se yon mizisyen. Men fason sa ke mwen w ap jwe enstriman, w ap fè solo a avèk bouch ou a, mwen menm, mwen pa genyen talan sa. Mwen se gita m jwe. Men son sa m ap tande k ap soti nan bouch ou a, se son gita m ap tande k ap soti nan bouch ou. Men mwen menm, jamè, se avèk dwèt pa m, m pa ka fè l. Ki kote talan sa a soti menm? Èske ou ne avèk talan sa a oubyen èske pandan ke w ap grandi ou vin eksplwate talan sa a ke mwen genyen an? Mèsi anpil pou bèl kesyon sa yo. E malgre se kesyon m abitye jwenn, malgre m abitye reponn kesyon sa yo deja, vle di sa, sa w k ap fèt la la se yon bagay kòmsi mwen ne avè l. Mwen ne avè l, se yon bagay kòmsi m ap fè depi m tou piti, se yon bagay ki nan san m. Si ke m te gen yon paran ki te plis eklere de sa, oubyen ki te pouse m ale vè lavan, oubyen m te gen Leta ayisyen ki yo menm t ap panse avèk jèn nan peyi a, enben jounen jodi a la e pa la m t ap ye, m t ap yon gran mizisyen. M t ap yon gran mizisyen, lemonn t ap konnen mwen kòm yon gran mizisyen. Jounen jodi a la y ap fè festival, yo pa envite m, se paske mwen echwe nan rèv ke m te genyen an. Men m rete kwè si m te menm jan, m te nan menm kad ansanm avèk yon seri de gran atis, yo t ap envite m kanmenm. Èske ou ka fè yon ti pale nou de ou egzakteman? De ou menm, de tèt ou? Paske m konnen gen anpil moun ki pral gade videyo sa, l ap vrèman enperye pou bay kòdone ou, si ke yon moun bezwen ta vle ede ou, e moun nan kapab kontakte ou dirèkteman. Èske ou an mezi pou fè sa? Bon, Mwen an mezi pou m bay nimewo telefòn mwen, m te kapab di yon moun vi pa mwen, depi a 12 an m ap chante, se de sa m viv. Se de sa m viv. E m te kapab di w, lè, defwa gen de paran ke ou pran nesans, jan evanjelis Telor konn di l, si se pa Bondye pou fè wout ansanm avèk ou, ou pa gen dwa janm anyen. M te kapab di w, depi m timoun m ap chante, mwen fè ti kòb. M fè ti kòb, men se te paran m ki te konn ap jere kòb sa yo. Achte ti kabrit, achte bay, kòmsi ba yo pou yo jere. Ebyen, yo menm, yo pa t panse kòman demen t ap ye, se gaspiye yo t ap gaspiye. M pa ka pè di sa, sa se verite l ye. Jounen jodi a la, ki fè m pa ka di ke mwen yon gran choz, se paske sa m te konn fè avan, paran yo gaspiye yo. Ok, e ou se yon mizisyen ki kòrèk, ki konplè, paske yon mizisyen pa ka ekri de fwa. Paske mwen w ap jwe enstriman avèk men w, avèk pye w, avèk bouch ou, la pa gen asòti de la. Men, èske ou ka di moun k ap gade w yo la, ki nan antouraj ou, avèk moun ki pral gade videyo sa, a ki santiman ke w ap fè aktivite sa jodi a? Kòman w santi w? Bon, menm lè majorite moun ki la trèt, yo ipokrit anpil wi. Menm si w wè kòmsi w wè y ap pran pòz yo, kòmsi y ap bay, men kite gon bagay serye y ap fè la pou wè si y ap janm rele m pou yo fè m patisipe ladan l. Jamè, o gran jamè, jamè. Men, m santi m fyè lèske m ka reyini moun sa yo. M santi m fò, m santi m fyè paske m ka genyen 100 moun kanpe ap gade mwen, m ka gen 60 moun, 80 moun ap gade mwen, m santi m fyè de sa. Ya, èske ou an mezi pou bay kòdone ou, nimewo telefòn ou, bay li sou videyo a? Wi, donk, nimewo telefòn mwen se 38 96, si yon moun ta vle kontakte m dirèkteman, 38 96 85 01. Je reprends. Repete ankò, repete, repete nimewo a. 38 96 85 01. Ok, medam e mesye, si ke ou tonbe sou videyo sa, sa se yon moun ki gen yon andikap vizyèl nan vil Senmak, a lokazyon 329èm anivèsè vil Senmak. Jan ke w ap gade la, tout enstriman sa yo, se li menm ki jwe yo. Sa se batri, sa se tout bagay li jwe yo avèk men l, li jwe avèk pye l. E jan ke ou t ap gade, t ap fè solo avèk bouch li, sa se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè. Si toutfwa yon moun an mezi kapab voye yon sipò bay mesye sa, se t ap yon bagay de grand envergure. Bondye li menm, li pa t ap janm sispann pa beni w. Èske ou gen yon dènye mesaj ke w ap voye bay moun k ap gade videyo sa? Bon, mesaj pou m ta voye a, se ke se nimewo telefòn mwen yo pa t janm jwenn. Yo pa t janm jwenn nimewo telefòn mwen paske mesye ki te pibliye videyo 2022 a, misye pa t pran kontak mwen. Misye sèlman te annik lage videyo a pou l te fè afè pa l. Ok? Ebyen, kounye a la, moun yo genyen nimewo telefòn mwen, kèlkeswa yo aletranje oubyen yo Ayiti, moun ki aletranje yo, m konnen aktyèlman y ap soufri la, yo ta renmen vin nan peyi yo. Donk, nou espere ke bagay yo pa ka ret konsa. Lè yo antre nan peyi a, epi kèlkeswa aktivite y ap fè a, rele atis lan, al met yon ti plezi pou yo lakay yo. Donk, se sèl fason yo te ka ede m. Sèl fason yo te ka ede m. Ebyen, se te yon plezi pou Espas Spò TV te avèk ou. Mèsi, mwen remèsye nou, mesye. Mwen panse ke moun yo gen kòdone w aktyèlman, m panse y ap kontakte w pou yo kapab pote sipò ba ou menm. Mèsi anpil, se te yon plezi, mesye. Ebyen, ok. Kenbe la. Mèsi anpil. Mèsi bokou.